Hello, hello, welcome back, welcome back to Safira's Makeup Art Channel. M ap di mèsi anpil a tout moun ki te abòne, like, epi pataje videyo yo. Mèsi anpil, anpil, anpil a moun ki te gentan abòne a chanèl la, ki ap swiv mwen depi nan kòmansman. M ap di nou mèsi anpil. Jodi a mwen vini avèk yon makeup look, kote ke m ap montre nou, nou ka makiye senp, san nou pa bezwen mete yon pakèt bagay, an menm tan tou, ki parèt, m ta ka di konplike, men ki pa konplike vrèman. Kòm nou ka gentan wè l la, m gentan fè sousi m. Si nou enterese a konn kòman pou nou fè sousi nou, m ap mete yon videyo kote ke mwen te fè sousi m deja, m ap mete link lan, depi nou fin gade videyo sa, nou klike sou link lan, epi n ap konn kòman pou nou fè sousi nou. Kòm nou gentan wè l deja, mwen te gentan mete concealer a sou do zye m, li diferan de sa m te mete, mwen te fè sousi m nan. Nou ka wè l trè byen la, n ap wè lòt la pi klè. E nou konnen depi nou fin mete concealer, fòk nou set concealer a. Nou ka wè m te gentan montre l deja, li gentan pase, videyo a rapid pase. E mwen ap set concealer a la. Nou wè li, mwen gentan fin set li, kounye a m pral mete eyeshadow a. Eyeshadow m ap mete a, li mat. Eyeshadow mat la, sa vle di li pa klere. Ou mete l anba sousi a. Nou wè kòman m fè l. Lè w mete eyeshadow a, nan sans ke ou tape l, ou jwenn plis koulè, oubyen koulè a pi briye ke lè nan sans ke ou woule bwòs la. Men si w pa vle koulè a parèt twò briye, ou just woule bwòs la. Kounye a la, m kontinye ap blende li. Nou wè l? La, sa se yon bwòs ki pa gen okenn eyeshadow ladan l. Kounye a, si w pa vle koulè a parèt twò vif, twò briye, kounye a la, ou ka blende l jis pou retire nan koulè a. Makeup se konsa li ye, se tankou yon art li ye. Ou ka ajoute, si w wè bagay la twòp, ou ka retire. Kounye a, sa yon lòt bwòs pwòp ki flat oubyen plat. La, sa se menm koulè sa m te mete tou sou do zye m nan, wi. Men li menm li pa t briye. Pa sou do zye non, e anba sousi a. Kounye a la, sa se koulè ki yon jan briye a. Kounye a m ap mete l avèk bwòs plat la. Blende l. Ou annik just mete l. Kounye a wè la m montre, ou gen dwa menm mete l avèk yon ti dwèt ou. Lè ou pase men w nan eyeshadow a, ou mete l avèk dwèt ou, ou jwenn plis koulè. Sa vle di koulè a vin plis briye ke bwòs la. Dèfwa. Nou wè, mwen rete pa deyò zye a, nou wè, m ap mete koulè toujou. Sa e si ou vle deyò zye a yon ti jan parèt pi fonse ke pa anndan zye a. Ok, sa se liquid foundation nan ke m pral mete la. Nou wè l. Men avan ke mwen mete l, m ap montre nou yon pwodui. Se yon concealer li ye, nou ka mete l avan ke nou mete foundation nan. Sa se pou moun ki gen tach yo. Nou wè jan m ap aplike l, ou mete l sou tach yo. Si ou pa gen pwodui m te montre nou avan, ou ka itilize concealer ou konn fè sousi w la. Men fò concealer a menm koulè avèk liquid foundation ou an. W ap aplike l menm jan a premye pwodui m te montre nou an. Si w vle, ou ka itilize l ansanm, men li pa yon big deal pou itilize yo ansanm. Sa k fè m itilize l ansanm la, se montre m montre nou l, men li pa sa vrèman. Ou ka itilize l tou pou kouvri mak nwa anba zye w la. Nou wè li. Avan ke ou mete foundation nan. Nou wè m fin blende l, kounye a la, m pral mete foundation nan. Menm concealer ke mwen te itilize pou m te montre nou kòman mwen kouvri tach yo avè l la, se menm li menm mwen te fè sousi m nan. M ap montre nou kòman ke ou ka itilize l anba zye w pou fè menm bagay la, pou retire dark circle la. Kounye a la, nou wè m te tou pwòpte arebò zye m tou. Si w vle, men si w pa vle tou, ou gen dwa pa pwòpte l si w pa konn kòman pou w fè l. Kounye a m pral mete l nan lòt bò a. La, m pral blende l. Epi ou gen dwa korije lòt kote ki gen tach nwa, ki pa bouton men se tach nwa yo ye, ou ka kouvri yo avèk concealer ki koulè foundation ou an. Sa se yon contour stick. M pral mete l tout kote ke pou m kontoure yo. Kote pou kontoure yo, se devan tèt ou, zòn kote danfans ou yo ye a, e anba jou w, anba machwa, epi nen w, anba nen w, nan manton w, tout kote sa yo. E ou annik swiv kòman vizaj ou fèt, ou chèche tout kote sa yo, epi ou kontoure yo, apre sa ou blende yo. Li trè fasil. Paske lè ou kontoure vizaj ou, li vin fè makeup la gon lòt dimansyon. Menm si makeup la se yon bagay ki senp, ou gen dwa pa t menm te aplike eyeshadow menm. Epi lè w gade w wè makeup ou a parèt yon bagay ki vrèman grandyoz. M ap kontinye blende contour la epi pou m ka fin aplike rès makeup la. Lè n ap blende pwodui contour la devan tèt nou, fè an sòt ke bwòs la pa gen twòp pwodui pou l pa fè danfans devan tèt nou an parèt twò blanch. Si nou mete frontless wig, fè yon fason pou nou blende pwodui a nan lace la pou li ka match avèk po nou. Ok, la m fini fè tout bagay, nou wè jan tout bagay blende byen pwòp. Kounya la se yon lòt concealer mwen montre nou, ki se menm concealer m te mete sou do zye m nan. E m pral mete l nan menm kote m te mete premye concealer a. Se jis pou eklere vizaj la nan mitan. Natirèlman, mitan vizaj moun toujou pi klè ke sou kote vizaj moun. Nou wè sa m fè a? Menm sa m te fè lè m t ap mete premye concealer a. Mwen netwaye sou kote eyeshadow a. Si w vle, ou fè l, si w pa vle, ou kite l menm jan. Ankò, m ap di mèsi anpil, anpil, anpil a tout moun ki te abòne, pataje, like videyo nan Safiraz Makeup Art Channel la. Kòm nou ka wè l la, nou wè m toujou kontinye ap blende concealer a. Fòk nou blende foundation nan, concealer a, tout makeup yo nèt, jiskaske pou tout fè yon sèl. Se konsa n ap jwenn yon bon rezilta. Depi nou pran san nou pou nou fè makeup la, l ap bèl. Nou pa bezwen fè bagay grandyoz, eyeshadow, nou pa bezwen fè yon pakèt bagay. Men depi nou fè l, nou pran san nou, nou byen blende l, l ap parèt byen bèl. Kòm nou ka wè sa, e mwen te mete yon ti contour nan nen m, kounye a la m ajoute ankò. Se konsa, ou ka ajoute, ou ka retire, makeup se yon art li ye. Nou wè li jan m blende l, epi nou wè kounye a m pran yon ti bwòs ki pi piti, jis pou m blende tout ti kwen ki kote gwo bwòs la, li menm li pa ka pran. Jis pou mekòp la pa gen okenn kote ki pa blende ladan l. Jan m sot di nou la talè a, mekòp se yon art, ou ka ajoute, ou ka retire. Pou ajoute pwodui, ou jis ajoute pwodui epi ou blende l. Pou retire pwodui, ou jis pran yon bwòs pwòp epi ou blende l. M pa konnen si n ka wè l la, nou wè concealer a te rive prèske bò tanp mwen. Kounye a la, bwòs m t ap blende contour la, mwen pran l, mwen blende kote concealer a rive, ke l pa t dwe te rive. Kounye a la, m kontinye ap blende tout rès bagay yo ansanm. Kounye a m fin blende concealer a nan vizaj mwen, mwen pral mete loose powder a oubyen poud lib la nan vizaj mwen. Men m pral mete poud lib la nan kote m te plase concealer a nan figi m. Ou ka mete poud lib la avèk bwòs oubyen avèk eponj. M pral montre nou 2 fason sa yo. Nou wè, mwen kòmanse mete poud la ti kal pa ti kal. M pa mete l tout on sèl kou. Paske si ou mete tout on sèl kou, l a pral fè labou mastòk nan figi w. Paske concealer a li on ti jan mouye, se sa k fè ou kòmanse l tou piti ofiramezi, apre sa ou ogmante l. Tout kote m te mete concealer yo, se kote sa mwen plase poud la. Apre sa, si ou vle, ou ka mete l nan tout vizaj ou, men ou pa kite l rete twòp pou l pa fè figi w blanch. Paske poud sa li menm li yon ti jan klè, menm jan avèk concealer a. Nou wè sa m ap fè kounye a la? Mwen ap retire tras m te fè a. Paske jan m sot di nou an nan kòmansman videyo a, mwen te fè l konsa, se si w vle kòmsi pou eyeshadow a presi. Men si w pa vle l tou, ou just kite l jan l ye a. Mwen menm mwen blende l jis pou m ka retire mak tras la. Kounye a sa se maskara m ap mete kounye a. Nou wè m pa mete eyeliner epi mwen pa mete fo plim zye. M kite makeup la trè senp, jis pou nou wè kòman ke nou ka gen vizaj nou byen bèl, epi san ke nou pa fè yon pakèt bagay konplike nan vizaj nou. Kounye a la, m fin fè tout bagay nan vizaj mwen. Epi m pral ranje perik la nan tèt mwen, epi that's it. Nou wè li. M ap di ankò mèsi a tout moun. E next video a, si nou ta renmen wè kote m ap aplike perik oubyen kote m ap fè perik, kòmante anba videyo a epi n ap wè l. La mwen fini la. Nou wè jan li byen bèl, makeup la pa konplike, li trè senp. Pa bliye pataje, kòmante, like anba Safira's Makeup Art Channel la. N a wè nan next video a. Bye!